Lanmò 100 jou rann peyi a yon gwo sèvis, dan le sans ke li montre sa l genyen. Efektivman, e sa nou kapab rekonèt li, misye gen bagay nan men l. Misye gen bagay nan men l, m pa konn si l ap kapab itilize yo nan yon batay avèk lapolis, si l ap gen ase gason avè l nan yon batay avèk lapolis, men misye gen bagay nan men l. Misye di ke sa se kote l ap dòmi an, paske nan depo a, li gen plis lòt bagay. Mwen, m panse ke lanmò bon kout klòch paske ou rann peyi a yon gwo sèvis, ou montre kisa w gen nan men w, ok, ou montre ki dega ke si w ap gen pou afwonte lapolis. Mentnan, m panse ke videyo sa a, il fo ke. An panik kanmenm, hein. Se paske gon ti pwoblèm. Si pa t gen pwoblèm, li pa t ap fè videyo a. E paske gon pwoblèm kèlke pa. E la, m panse ke mesye Normil Rameau, le directeur général de la police nationale d'Haïti, fòk li pran trè o serye videyo sa, donk, de Lanmò 100 jou. Ok? Fòk li pran trè o serye videyo sa de Lanmò 100 jou. Paske m panse ke li ka petèt panse ke se yon repons li bay Louko, se yon repons li bay Maten Deba, li bay Ezayi. Okontrè, m panse ke se yon erè ke Lanmò 100 jou fè. Paske w ap montre lapolis tout sa w genyen. Ok? Kounye a, Normil Rameau, paske w ap montre lapolis tout sa w genyen. Kounye a, Normil Rameau, si l ap planifye yon Bay foto dlo a y ap fè. Bay foto dlo a y ap fè.